jenerasyon sa a, oke, pou n wè kouman n ap chanje Leta, kouman n ap chanje lwa nan peyi a. Konstitisyon peyi a prevwa yon kòd fanmi. E m panse li pi enpò, se youn nan pi, anvan yo panse chanje konstitisyon, m panse sa a, met kòd fanmi an plas, sa vle di ke met kad legal, met lwa ki pou jere fanmi, lwa sou patènite responsab, pou manman responsab. M panse se de bagay ki ekstrèmman enpòtan pou aplike, paske gen prèske plis ke 40 pousan nan fanmi nan peyi Dayiti ki leve, se fanm k ap dirije yo, se fanm k ap leve timoun yo. Li pa nòmal. E mesaj mwen m ap redi l, se manman a papa ki leve timoun. Donk m panse batay lan, fòk nou batay pou n gen palemantè, de responsab, de dirijan ki pou ede. Legliz yo responsab tou, sosyete a responsab, lekòl yo responsab pou n wè kouman se fanmi k ap leve timoun. Pou nèg lan pa oblije gen 20 fanmi, li pa oblije gen 20 kay, pou gon yon fanm se li k ap leve 5, 6 timoun. E nou menm jèn yo k soufri de sa, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou wè kouman nou ka enfliyanse l. E m asire n, avèk rezo sosyo, lò nou pran jisteman de refleksyon ki fèt, de pwojè lwa ki chita nan tiwa, gen anpil travay an se sans ki fèt. Nou gen kapasite nou menm avèk dijital la pou n transfòme sosyete a. Merci beaucoup. Mezanmi, bat yon ti bravo pou panèl sa ke nou gen jodi a. Mezanmi, konvèsasyon an te long, konvèsasyon an te bèl, konvèsasyon an te enteresan, e m si ke gen anpil nan nou ki gen kesyon ankò, men malerezman, nou p ap ka kontinye konvèsasyon an jodi a. N ap pran randevou petèt pou yon lòt Dejenerasyon ki ap osi bèl ke sa ke nou gen jodi a. E n ap pran yon ti tan rapidman pou nou remèsye vrèman tout moun ki te pèmèt konferans sa posib jodi a. N ap remèsye dabò panelis yo. Vrèman, medam, bravo. Mèsi dèske nou te pran tan nou, nou te vin chita la pou nou pataje, pase ti moman sa, fè konvèsasyon sa avèk piblik la. Jan n te di l avan, se yon konvèsasyon ki nesesè e li pa dwe kanpe jodi a. Mèsi a anbasad amerikèn, mèsi. Wi, donk mèsi a anbasad amerikèn pou sipò e vrèman enpòtan ke li bay a konferans jodi a. Mèsi Nathalie pou deplasman espesyal ou fè de Port-au-Prince pou vin avèk nou jodi a. Mèsi a Jouv ki pèmèt nou te online jodi a. Donk pou moun ki pa t ka fè deplasman, yo kapab swiv bèl panèl enteresan sa e ki pral pèmèt nou gen souvni vrèman enteresan de. E mèsi a piblik la, mèsi a nou menm ki vrèman, ki te la depi 4 è, moun ki te la depi 4 è yo ki tann e ki la jiskaprezan avèk nou. Angie, m pa konnen si gen moun mwen bliye. Mèsi a Université des Atlantes d'Haïti, mèsi a mesye e madam Bell pou paske yo resevwa nou jodi a. Mèsi a Auditorium Oswald Durand ki resevwa nou jodi a. Mèsi a Bien Nettoyer, mèsi a Poubelle Haïti. E vrèman, on gwo mèsi a nou tout, chak grenn moun ki vini pou sipòte aktivite sa. N ap tann nou. Mèsi a Napotivasyon ki fè bèl travay grafik pou te anonse pwogram jodi a. Vrèman, mèsi ankò a tous et à une prochaine fois pou Bon, mwen menm panse fòk nou ta genyen yon evenman mansyèl. Ou wè? E petèt ke si n fè l yon samdi oubyen vandredi, li ka, paske nou te chwazi jou sa a, men le lundi an se yon jou difisil. Donk, m swete nou gen Sogebank ki nan sal la, nou gen moun ki ka sponsorize, inivèsite ap toujou resevwa nou, anbasad la ap toujou sipòte nou, e nou menm tou, sa ka rive ke n fè l, epi nou gen yon frè patisipasyon pou lòt ka patisipe, pou n gen, m panse fòk nou gen envestisman, yon dat mansyèl, chak dènye vandredi, chak premye, yon bagay konsa, pou n fè l. Se enpòtan, absoliman. Epi pou n fè mesye vin pale tou. Merci encore à tous et puis bonne soirée.